Moun pa ka wè. Mizik la kanpe wi. Hola, bonswa, kòman nou ye? Se zanmi nou Jani ki retounen ankò avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a m pral montre nou kado mwen te resevwa pou fèt mwen. Mezanmi, mes amours, lè w s on zu, lè w s on fanm chik, gen de kado yon zanmi ba ou, w ap kontan. Nou wè, m pral montre nou. Men premye kado zanmi an, yon zanmi ki fè m ti kado sa, nou wè li? Gen moun ki konn kado pou l fè zuzu. Mwen mete l, mwen renmen l anpil. Gen moun ki konn ki kado. Ti koulè or sa m renmen l anpil. Anpil. Gen moun ki konn ki kado pou l fè zuzu. Dezyèm kado a. Dezyèm kado, kounye a m ap pase avèk dezyèm kado a. Se yon telefòn. Sa se bwat li l vini. Kachte, li te vini kachte. Tantan! Tantan! Li te vini kachte kòmsa, wè. Byen kachte, byen fème. Sa se bwat ki te genyen la. Sa se bwat ki te genyen kado a, non? Bon, nou deja wè l. Nou wè foto an. Mwen deja montre nou foto an. Nou deja wè li. Nananana, tantan! Mwen te reve telefòn nan lontan. Lòt kado. Tantan! Gen moun ki konn ki kado pou l fè zuzu. Lè w s on fanm chik. Tantan! Mwen te di nou m t ap montre nou kado m resevwa pou fèt mwen. Mwen resevwa anpil bèl kado. Nou konnen m renmen danse. Fò m danse pou nou. Sa se kado legliz la, pandan se tan m ap fè ti bwè, sa se kado legliz la. Lè w on fanm chik, ou on fanm zuzu, fòk moun nan konn ki kado pou l ba ou wi. Lè w s on zuzu, fòk moun nan konn ki kado pou l ba ou. La chik. Aprè sa mes amours, sa se yon jeans. Nou wè la tout etikèt li, m poko mete l. M pap gentan mezire pou nou kounye a non, m pap gentan mete pou m montre nou. N ap jwenn, n ap jwenn videyo, n ap jwenn tout sa yo nan yon pwochèn videyo, m ap mezire pou m montre nou. Oh, sa se mayo pou m mete l. Nou konnen m renmen sexy. Nou konnen m renmen sa mes amours. Ou pa ka fi pou w pase yon kote endiferan non. Lè w s on fi, lè w s on fanm, gen yon jan pou w ye. Nou wè etikèt li, m poko mete l. Non. Sa, medam mwen yo, s on lègi. Nan lang kreyòl nou an, kolan. Yon gran kolan long, men li bon, siperyè. Li bon anpil. Ou ka mete l avèk yon chemizye, yon gran chemizye long, yon gran mayo. Konsa tou ou ka mete l anba yon wòb, yon wòb 3 ka. Ou ka mete l, nou wè, li bon anpil. Li stretch. Nou wè, li gen kòm. Nou wè? Lè w s on fanm, mes amours, Lè w se yon fanm chik, gen yon jan pou ye. Ou pa ka fi pou pase yon kote endiferan, mes amours. Lè w sòti ou pase yon kote, lè w fin vire se pou moun, se pou gen moun ki di konsa, gad on dam, gad on fanm. Mes amours, mwen toujou di nou se pou nou chik, se pou nou sexy. Medam mwen yo, se pa fè travay anndan kay sèlman, e pa fanm de menaj sèlman nou ye. Nou se yon pilye. Se pou nou pran swen kò nou, mete nou byen chik, byen sexy, byen kòkèt. Mesye yo renmen sa. Yo renmen sa. Se te mwen menm, Janick, ki t ansanm avèk nou. Nou konn sa l ye deja, bay videyo a yon like, pataje, abòne, kite yon ti kòmantè pou mwen. N ap rankontre m nan yon lòt videyo. Bizou, mwen renmen nou anpil. Tchaw, tchaw, tchaw.